kòmsi te gon bagay mal ki te pase pandan nou te Sendomeng lan la. Pandansetan ou menm ou fè yon pakèt bann voksal Sendomeng yo pa di w anyen. Tout sa w fè yo tout moun konnen. Sa yo di w anyen. Hello hello guys kòman nou ye se Fedna Fen 100% ki antre lakay nou avèk yon nouvèl video nou gentan wè tit video a nou wè de kisa mwen pral pale nou pral pale de Shama li menm reyaksyon li sou post Lion li menm li te fè yèswa aprè aksidan Fednaelle la e anpil moun fache e Shama vrèman fache pou sa li pa kontan e post la pat sipoze fèt nan moman aksidan Shama fache anpil guys nou pral wè kòman Shama li menm li reyaji E kòman Shama li menm li di Lion monte anpil medam nan sendomeng lan li fè anpil erè lòt bò a vrèman vre nou pral wè kòman bagay yo ye ok mwen di chak grenn moun ki abòne ak chanèl la mèsi e ou menm tou ki parèt sou chanèl la ki poko abòne pa bliye lè w fin abòne peze ti klòch notifikasyon pou lèm poste yon videyo pou se premye moun ki kapab jwenn li e lè w fin abòne pa bliye desann nan seksyon kòmantè a pou kapab bay opinyon pa w sou sa kap pase a map kite nou ansanm avèk entwo a epi nap antre nan videyo a tou swit. Yon aksidan fin fèt e nan moman sa ou wè pou al fè pòs ou ki pa menm gen revwa ak aksidan. E sak fè m dakò avèk Fredly Jean Baptiste. M dakò wè wè live Fredly an m tap gade l yè swa, m vrèman dakò avèk sa misye di an. Because ou pa ka ou pa ka ou pa ka ou pa ka Premyeman, jan Fredly di an, ou just leve, ou vire bouda w, ou sòti nan kay la, bagay sa yo. Sa e 1. Epi tou, e moun nan k ap sòti k ap fè yon pakèt bann bagay, moun nan k ap sòti k ap fè yon pakèt bagay pou timoun. Swadizan kòmsi te gon bagay mal ki te pase pandan nou te Sendomeng lan la. Pandansetan, ou menm ou fè yon pakèt bann voksal Sendomeng, yo pa di w anyen. Tout sa w fè yo, tout moun konnen. Sa yo di w, anyen. Fednaelle pa nan fè buzz. Moun k ap di konsa Fednaelle ap fè buzz pou biznis mache. On grenn atis tankou Fednaelle pa ka fè buzz pou biznis mache. Dayè nou tout konn Fednaelle, on moun ki gen yon pakèt popilarite dèyè l. Ki buzz li ta bezwen fè pou biznis li mache? Nou fou? Mwen menm, swadizan, wadèvè Lion te pran sa m ap di yo la mal, sa se nan bouda Lion. Wadèvè l te pran sa m ap di yo mal, li vin moute, li vin pale, sa se nan dèyè l. Nenpòt jan l pran l lan mwen map pran l konsa tou because sa l fè a li iresponsab mwen m pa rantre nan relasyon Fednaelle avèk Lion dèyè m di nou ankò e pa buzz kap fèt. Yeah e sa m di Fed pa nan fè buzz pou biznis mache because Fedna gen popilarite a deja ki buzz li pral oblije fè pou biznis li al mache ki buzz li pral oblije fè pou biznis li mache la non Fedna pa nan fè buzz dayè se bon mwen m pa konprann bagay sa menm genlè telefòn nan pa nan men Lion franchman genlè yo pirate kont Lion. Yo genlè pirate kont Lion an franchman yo pirate l paske m pa kwè Lion m pa kwè Lion ta fon pòs konsa franchman yo genlè pirate kont li paske si w te gen si w te gen matirite ou te gen responsa ou te gen responsabilite ou te gen respè pou Fedna ou pa tap janm fè on pòs konsa pandan se l fin fè on aksidan ou pa konn kisa l gen ou pa konn kisa nan kò l ki pa alèz. Ou pa konn kisa nan kòl ki pa alèz. M pap kreye zen non guys. M pa gon kin zen map kreye. M pa dayè m pa vin defann ni Lion ni Fednaelle. M vin defann yon bagay ki pase ki pa bon. Dayè relasyon moun se sa pou pi pè. Ou antre ladan pafwa yo ka pran. M pa vin antre nan relasyon moun. M vin pale de sa de sa misye fè ak.